lòt videyo pou nou. M ap di yon gran mèsi avèk tout abòne m yo. Ni ou menm ki poko fè sa, m gentan di w mèsi e m konnen w pral fè sa depi kounye a la. E m ap di avan w gade videyo sa, bay videyo sa yon like pou mwen. Mes amours, m di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Avan m kòmanse a videyo a, mes amours, m ap mande nou eskiz paske m pa t poste videyo fèt mwen an akoz moun ki t ap filme videyo a pou mwen an, moun nan te mal pran videyo a, mes amours. Ok, nou pral kòmanse avèk videyo a. Videyo jodi a, se youn nan fan mwen yo ki te poze m yon kesyon. Li te mande m, li te bezwen konnen kèk bagay de mwen. M pa gen pwoblèm. Ou menm tou ki ta renmen konnen kèk bagay de mwen, ou mèt poze m kesyon anba videyo sa. Ok, m voye salye w Snaïda, m voye salye w, l ap viv Sendomeng. E m renmen w anpil, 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 chérie de moi. Paske li pa janm lage m, li toujou ekri m sou Instagram. Mwen renmen w anpil, anpil. Ok. M ap kòmanse a videyo a kounya, li te di m konsa, li bezwen konnen anpil bagay de mwen. Ok cheri a. Mwen marye. M ap viv avèk mari m, pitit mwen. N ap viv an fanmi. Ok, mwen gon pitit gason, m gentan di sa deja. Mwen se yon kretyèn. Mwen legliz, mwen se yon kretyèn. E mwen renmen Bondye anpil, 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 paske Bondye fè anpil bagay pou mwen. Mwen menm ou wè chita la k ap pale devan kamera, se gras Bondye, paske Bondye fè anpil, anpil bagay pou mwen. Mwen se yon moun ki vrèman, mwen te timid anpil. M pa t janm konn kòman m ta pral fè chita devan kamera. Paske m se yon moun ki timid. Pou jiska nos jours mwen timid. Pa mwen te timid. Pou jiska nos jours mwen timid. Men, Bondye fè m gras, li retire enpe timidite nan mwen. E, sa m ta di w ankò la? M pa wè sa m ta di w ankò non, cheri a. M prese fini si tout bagay de mwen. Mwen se, ok, m ap travay. Mwen, m pa wè sa m ta di w ankò. M ap travay e mwen ap viv Ozetazini, USA. M ap viv Ozetazini e mwen se yon nouvo youtubè. Mwen se yon nouvo youtubèz. Mwen fèk vin sou YouTube. Mwen fèk vin sou YouTube. M pa gen anpil tan. M poko gen 1 an sou YouTube. So, manman mwen la, papa mwen la, m gen sè, m gen frè. Oh, mwen sou anpil bagay de mwen. Ok, m kwè, si w bezwen konn plis toujou, w a ekri m sou Instagram, w a poze m kesyon. Ou menm tou ki pral gad videyo sa, si w bezwen konn plis bagay de mwen, ou mèt ekri m sou Instagram, m ap mete Instagram anba videyo a, ekri m, poze m kesyon. Paske e sa l te mande m, li te di l te bezwen konnen pi bagay de mwen. Mwen reponn li, cheri m kwè w pral gad videyo sa, w a di m si w renmen sa m te di l yo, si w satisfè a sa kesyon te poze m nan, si w satisfè, w a fè m konnen. Ok, ou menm, yon lòt ki vle poze m kesyon, ou mèt poze m li, m ap mete Instagram mwen. M pa gen pwoblèm, a kesyon ou vle poze m nan, ou mèt poze m li, m ap reponn ou. Ebyen, mes amours, se ti videyo sa m te pote pou nou, m p ap tèlman rete anpil. Sèl sa m te ka di nou, mes amours, pa kite moun detounen nou nan sa n ap fè. Viv sou tèt nou. M pa di nou pa pran konsèy nan men moun, paske tout konsèy yo bon. Lè yon moun konseye w, se pi bon bagay. Men gen moun ki konseye w, se pou w ka tounen dèyè. Pa viv pou di viv pou moun, viv pou tèt ou. Pa di ou yon moun fè yon bagay pou di ou pral fè l tou. Epi pa rayi moun pou sa moun posede. Pa paske w wè entèl gen 10 000 abòne, ou menm w avèk 300 konbyen oubyen w avèk 400, pou w ap di, oh, gade entèl gen 10 000 abòne, oh, ou pa pral abòne avè l. Non, pa fè sa. Li menm nan sa l ap fè a, w ap tire yon leson kanmenm. W ap jwenn yon bagay. Wè mwen menm, m abòne ak tout moun sou YouTube. Depi li moute sou telefòn mwen, m annik wè l, m abòne paske m renmen gade yo, paske m tire yon leson ladan l kanmenm. Ebyen, se ti videyo sa m te pote pou nou. Sèl konsèy m te ka ba nou, pa rayi moun pou sa l posede. E pa wè yon moun ap fè yon bagay pou ap kritike l pou sa. Ok, mes amours. E videyo sa, mes amours, m gon lòt videyo m pral pote pou nou, yon challenge. Si nou wè m a menm rad la, Pa kritike m pou sa. Se menm jou a m ap fè videyo a, se yon challenge m pral fè a manman m talè. Men m te di bon m fè ti videyo sa pou Snaïda, paske li te poze m kesyon an lontan, m potko fè videyo a pou li. Ok mes amours, bye. N a wè back nan lòt videyo m pral fè. M pa konn si m ap lage challenge lan anvan oubyen si m ap lage videyo sa anvan. Anben ok mes amours, bye. N a wè back nan lòt bèl ti videyo k ap vini. Bye.